Bonjou, bonswa madam e mesye, se chanèl enfòmasyon ki antre lakay ou avèk yon nouvo videyo kote mwen pral enfòme nou, kote yon fi li menm li gen mari l, ou pral tande ke yon pawòl ke l di kòman l ap pran baton jiskanojou tèlman pawòl la fè mari l sezi, ebyen l oblije ap pran baton nan men mari l 24 èdtan. Avan ke nou lage videyo a, n ap pwofite salye w, n ap pwofite di w mèsi avèk ou menm ki abòne avèk nou, ki kite kòmantè pou nou e ki toujou la, ki toujou kenbe la, ki pap janm lage. Konsa tou, n ap di w si w fèk antre nan chanèl la, pa bliye ke w nan chanèl enfòmatik k ap enfòme w tout sa k ap pase. Ebyen si w poko abòne avèk chanèl la, n ap mande w silvouplè abòne avèk chanèl la. Pa bliye aktive ti klòch la chak fwa nou voye yon nouvo videyo l ap tonbe pou ou. Ebyen nou di w anpil mèsi, nou n ap envite w pou gade videyo a pou wè kòman fi a li menm l ap pran baton 24 èdtan poutèt ke mari l s on moun ki konn benyen mò epi gen yon mesye ki mouri epi mari a pandan mesye a mouri misye ap benyen mesye a pou l mete l nan sèkèy epi li fè foto peni mesye a paske mesye a te gen yon gwo peni epi l fè foto a li di l pral pataje l avèk madanm li pou l montre l epi pandan l montre madanm nan sa Madanm nan wè sa, madanm nan sezi, madanm nan di, O! Entèl mouri! Ebyen, depi jou sa a, madanm nan kòmanse pran baton rive jodi a. Ebyen, nou p ap rete anpil ansanm avè w, al gade videyo a, n ap mande w kite kòmantè, kite opinyon, epi abòne avèk chanèl la, silvouplè, ou p ap regrèt ditou. Bonswa moun mwen yo son konsèy m vin mande nou e marim metem deyò li menm ave banm yon kou menm pou yon bagay ki trè senp e marim se kòk mò li ye se mò l benyen depi moun nan depi moun nan mouri se li k benyen li k pou metel nan sèkèy kounya la genlè gon mesye ki mouri yo voyel bali poul benyen kounya mesye a mouri mesye a gon gwo peni. Kounya la, li fè foto peni mesye a, li vin lakay la, li di m cheri gad yon moun ki mouri gad gwosè peni mesye a. M di oh! Jak mouri? Kilè Jak mouri la? Depi lè sa e baton m ap pran. Mesye a mande m kòman m fè konn, kòman m fè se Jak ki mouri, e nèg ki mouri a, e Jak ki rele. M ap mande nou konsèy, pa fè kòmantè yo twò long. Silvouplè, sa pou m fè nan ka sa, paske m pa gen kote pou m ale. Ok nou diw bèl mèsi yn fwa ankò ou wè kòman fi a li menm nan ki tristès li ye ebyen lap mande nou konsèy mezanmi kite konsèy pou li e kisa poul fè nan sitiyasyon an paske bagay la difisil anpil nou diw mèsi pou patisipasyon w ebyen nap tann ou pou lòt videyo silvouplè rete branche avèk enfòmatik.